Apre anpil dispozisyon pou mete fen nan tout kontra zafra move zangi k ap kraze ekonomi peyi Dayiti, lajistis, malgre sa pa fasil pou denonse, pran dè mezi kont yon gwoup sansi ki mete byen peyi a an otaj depi plis pase 10 lanne, tankou Dimitri Vorbe, youn nan antreprenè piyajè, sou prezidan René Préval, te gen yon kontra pou 15 lane kote li t ap touche 12 milyon dola pa mwa pou vann Leta 50 kilowat kouran pou Pòtoprens. Ki kouran? Li t ap likide blakawout pou 12 milyon dola, e pa mechan w mechan. Ebyen frè m, piyay la fini, kontra koupe, santral Varreux w te vire an Sogener pral tounen nan plas li kòmsadwa. O o, ti milat sanwont move, tire toya chak minit sou Twitter, paske li gen lajistis kòm matlòt, sponsorize lòk, paralize aktivite sosyal anndan peyi Dayiti, jis paske yo mete fen nan kontra chanprèl. Ebyen, solèy la leve, je ti nèg vin klè, lajistis ap netwaye rekipere tout byen Leta pou malere a ale yon souf e pran yon lòt plas nan sosyete nou an. Ou menm ki gen byen Leta nan men w, poze w, lajistis ap rive sou nou. Sogener, pou Leta, pou Leta, pou Leta.